Guys, bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou chanje coin sou swa sou PancakeSwap, swa sou Uniswap oubyen sou QuickSwap. Ok, ki diferans ki gen ant 3 sa yo? So, QuickSwap se pou blockchain Polygon, e PancakeSwap se pou Binance Smart Chain, epi Uniswap se pou Ethereum. Ok, prensip lan senp, n ap kòmanse. Ok, la nou kapab wè mwen nan Trust Wallet mwen. Ok, mwen prale nan dApps. Ale nan dApps. Epi, nan kote mande m pou m antre sit la anlè a, m pral antre PancakeSwap. Ok, men PancakeSwap la, si nou moute la, n ap tou jwenn li la. Ok, PancakeSwap. Ok, nan popular la, n ap wè PancakeSwap, anba n ap wè Uniswap. Nou klike sou PancakeSwap. Ok, sonje m te di nou PancakeSwap se sou Binance Smart Chain. Ok, donk fòk ou chwazi sou ki blockchain w ap sèvi la. Kòm li tou sou li, m kite l, men sinon n t ap klike sou li epi n chwazi Smart Chain. Ok. Ok, depi nou wè sa a moute la, se ke ou konekte. Ok, sa se adrès Smart Chain ou. Si w al verifye adrès ou a devan, w ap wè se li menm sa. Ok, sa yo ban m ap ki sa l kòmanse, ap ki sa l fini. Ok. Lè m sou PancakeSwap, bon, mwen tou antre sou paj kote pou m chanje a, men si m pa t antre sou paj sa, nou t ap klike nan meni an la. Ok, epi nou klike sou Trade. Trade sa, epi nou klike sou Exchange. Ok, kòm klike sou li, li mennen m la. Ok, entèfas sa byen fasil. Li make Exchange, li di m pou m trade token mwen yo a lenstan. Enstantaneman, m ap swap li. Sa rele yon swap. From, sètadi se ki token ke m gen. Ok, from, se tout ki token ke m gen, ki token ke m pral bay an echanj lan. Ok, la m gen dwa mete BNB, balance swap tou moute la. Tou ki token ke m bezwen an. Ok. Epi, sa ki enpòtan ankò, anlè la, nan paramèt la, nou gen dwa chwazi ki slippage tolerance lan. Ok. La, pa defo, la, li 0,1%. Gen de token w ap achte, y ap mande w fòk ou mete jiska 10% pou l pase. Ok, antouka, m retounen l a 0,1%. Ok, kan nou bezwen soti, nou klike sou ti kwa sa pou n soti. Donk, nou kapab wè la, mwen gen BNB, an di m pral achte Cake. Ok, e m klike sou Select Currency anba. Epi m ap chache Cake la. M tape Cake, epi Cake la, l ap moute. Ok, men ap mache la. Ok, men li moute la. Donk, m ap just chwazi Cake. Ok, depi m chwazi l, n ap wè balans Cake mwen tou moute la. Yo di m gen 0,31 Cake. Donk, se konsa. Kounye a, m ap mete men pou kantite Cake m ap achte. Swa m mete men ki kantite ke m vle vann oubyen men ki kantite m ap achte. Ok, la, m ka mete m bezwen achte on grenn Cake. Yo di m, sa ap koute m 0,0507 BNB. Ok, apre m ap vin la. La nou kapab li tout sa yo la. Yo di n pri. Ok, se 0,0578 BNB pou on Cake. Slippage tolerance sa n te chwazi anlè a, nou wè 0,1%. Ok, tout bagay sa yo la. N ap klike sou swap. Ok, kan fin klike sou swap, yo ban nou wè enfòmasyon ankò. Apre sa pou n konfime, n ap klike, bon, sa konn rive, pri a gentan chanje. Ok, yo mande m pou m aksepte pri a. M fè aksepte, y ap ban m yon nouvo pri. Epi, n ap klike sou confirm swap. Ok, kan fin klike sou confirm swap. N ap tann konfimasyon an. Epi la, y ap mande pou m siyen tranzaksyon an, detan m ap tou peye frè. Ok, m ap klike sou approve anba a. M kapab konfime. Epi yo di m tranzaksyon submit. Ok, m kapab fèmen la. Si m bezwen al wè si tranzaksyon an fèt, m ap vin klike sou ti ikon sa la. Epi depi m wè meni la, yo di m swap 0,5 BNB pou 1 cake. Yo tcheke l, sètadi li fèt. Si m te wè l an wouj, sètadi li pa t ap fèt, m t ap bezwen rekòmanse al fè l. Ok. Donk, alabaz, se konsa. Sa k ka vin pase? Sa ka rive m bezwen achte yon token ke mwen pa jwenn li nan lis sa la. Si m pa jwenn li nan lis sa la, m ap bezwen pou m ajoute l. A kijan m ap ajoute l? M ap bezwen pou m konnen contract address token sa. E contract address token sa, kote m ka jwenn li? On moun ka ban mwen, m kapab sou yon gwoup, egzanp sou Crypto News, mande nèg la ki contract address tèl token. Ok, le pi souvan, token k ap apèn soti yo, ki poko trè koni yo, PancakeSwap pa ajoute yo otomatikman. Se apati de contract address la, donk li kapab ajoute paske yo gen relasyon avèk BSC scan nan. Ok, kounye a sa m pral fè, m pral genyen pou mwen al chache contract address la. Si m konn non token nan, mwen pral, swa m ka ale sou CoinGecko. Ok, pou n ale sou CoinGecko, m pral ouvè yon browser la, Brave, epi, ok, mwen nan Brave la, m ap tape CoinGecko, CoinGecko men l parèt, CoinGecko, ok. Nou pral pran nenpòt token o aza, m ap klike sou recently add. Nou pral pran kèk nouvo token o aza. Ok. E ki sou BSC. Ok, n ap pran, bon, n ap pran papa kek sa, ok. Jan m di nou an, se o aza. N ap pran papa kek sa. Siman, li pa t sou, talè a m te ekri kek, si l te la, l t ap monte. Donk, kounye a nou pral chache dèyè contract address la. Ok, n ap desann anba. Ok, nou rive la. Bon, sa ka rive tou, nou te ka jwenn contract address la anlè a, nou t ap kopye l, epi nou t ap retounen nan Trust Wallet la, n al paste li. Men kòm nou rive la, nou wè ke l ap trade sou PancakeSwap, tou natirèlman, paske se yon token ki fèt sou blockchain BSC a, donk, l ap trade sou PancakeSwap kanmenm. Donk, mwen klike sou li. Lè mwen klike sou li, li ouvè yon lòt fenèt. Bon, li tou mete m nan PancakeSwap. Epi, li ban m enfòmasyon, li tou ban m men contract address la la. Ok, si m bezwen al wè contract address la, m gen dwa klike View in BSC, epi m al kopye l. Ok, nou ka toujou fè sa. M klike View on BSC. Ok, men yo di m, men contract la anlè. Men contract address la. Donk, m ap klike sou de ti bagay sa yo pou m kapab kopye l. M ap klike sou de ti bagay sa yo pou m kapab kopye l. Epi, m ap tounen nan Trust Wallet la pou m al paste li. Ok, m tounen nan Trust Wallet la, m kite menm, epi m fè paste. Epi, men li moute la, papa kek la l moute. M ap klike sou import. Epi, m ap fè understand. Klike sou sa. Epi, m klike sou import ankò. Ok, men ni papa kek la moute. Ok. Sètadi, si ke nou pa t wè jeton n bezwen achte a nan lis la, e konsa nou prale chèche l. Donk, m ap fè menm jan m te fè talè a. Si m di m bezwen achte 1 milyon papa kek, Bon, m pa konnen, oubyen m di m bezwen achte pou 0,5 BNB pa cake. Ok, men konbyen yo di ap ban m lan, m ap klike sou swap. Ok. Donk, ni PancakeSwap, ni Uniswap, ni QuickSwap, se vanse menm bagay la. Jan nou fè la, ok, se vanse menm bagay la. Donk, nou ka retounen pou nou ale sou Uniswap pou nou wè men kijan n ap fè. Ok, si pou nou ale sou Uniswap, nou vini la nan dApps la. Men Uniswap Exchange, n ap klike sou li. Epi, n ap gen pou nou chwazi blockchain nan. Ki sou blockchain Ethereum. Bon, li mande pou m konekte. Fè connect. Ok, kòm li tou sou blockchain Ethereum nan, li tou konekte. Depi li konekte, w ap wè adrès ou parèt kanmenm. Donk, prensip la se menm, swap anlè a. Swa w ap chanje ETH, ok, w ap chache an ki coin w ap chanje l la la. Ok, m gen ETH, m gen dwa di m ap chanje l an BAT. M ap antre kantite a, 0,0093, yo di m men konbyen l ap kalkile l, yo di m men konbyen m ap jwenn, ok, epi m ap klike sou swap. Youn nan bagay ki enteresan pou n konnen, lè w sou Uniswap ou sou blockchain Ethereum. Ok, bon, m pa oblije chanje Ethereum, m ka chanje nenpòt lòt, wi, tankou mwen genyen Hex la, m gen dwa chanje l an BAT. Ok, m gen dwa chanje, m ap chanje max Hex mwen yo an BAT, ok, l ap ban m sa. Donk, youn nan bagay pou konnen, se ke lè w sou blockchain Ethereum, w ap gen bezwen Ethereum pou peye gas fee, pou peye frè. Se ak Ethereum w ap peye l sou nenpòt aktivite w ap fè sou blockchain li an. Lè w sou Binance Smart Chain, w ap gen bezwen BNB. Lè w sou Polygon, w ap bezwen Matic oubyen Polygon pou peye frè yo. Donk, m panse ke videyo sa te ede n. Bon, menm si nou ka retounen pou n al, kounye a pou n al sou blockchain Matic la. Jan m te di nou an kòmansman videyo a, se QuickSwap.exchange. Se li menm ki echanjè sou blockchain Matic la. Si n ale sou li, n ap wè se menm bagay yo, menm entèfas yo. Ok, nou vini sou li la, n ap chwazi èske se Matic, n ap chanje, ok, oubyen nou ka di n ap chanje BIL an yon lòt token. Ok, n ap mete men ki kantite nou genyen an, men ki kantite n ap jwenn nan, ok, epi n ap klike sou exchange la. Kòm li di m pa gen ensifizan kantite m di m ap chanje a, m pa gen vrèman. Ok, donk a la baz se konsa. Donk pou tout lòt kesyon ke nou ta bezwen eklèsi sou koze kijan pou n echanje yon coin nan yon lòt, sou swa PancakeSwap, Uniswap oubyen Poly QuickSwap, nou ka poze kesyon nan kòmantè a oubyen sou gwoup Crypto News Haiti a. Donk m swete videyo sa te ede n e m di nou a la pwochèn pou yon pwochen videyo.